Bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Valérie ki rantre lakay nou. Si w fèk tonbe sou chanèl la, please abòne. Gon ti klòch notifikasyon w ap klike sou li. W ap retire l sou pèsonalize epi w ap mete l sou tout. E si telefòn ou an anglè, w ap mete l sou all. Please, ban m yon ti like si w renmen l. Epi share videyo a, pa kenbe l pou kont ou. Jodi a, mwen pral montre nou 3 resèt. Men tout resèt sa a, l ap genyen baking soda ladan l. Bicarbonate de soude. Nou konnen baking soda li gen anpil benefit ladan l. Se swa pou clean oubyen si w gen yon pwoblèm ou kapab itilize l pou bwè. Epi ou kapab itilize l pou po w. Premye resèt la, m pral montre l si nou gen yon brûlure d'estomac, dijesyon pa fin nòmal, ou fin manje yon bagay, epi entesten an, ou santi w pa konfòtab, ou gon balonman. Premye bagay ke ou fè, ou pran yon ti dlo, ou bouyi l. Ou mete yon ti kannèl ladan l oubyen yon ti anetwale. Pandan l cho a, ou mete l nan yon tas. Ki fè l bay koulè sa, se paske li genyen anetwale a ladan l. E si w pa vle tou, si w pa genyen l, ou ka bouyi dlo a san w pa mete l. Epi, ou pran yon ti baking soda. Ou mete l nan dlo bouyi a. Ou dilye l. Fin mikse l, epi ou bwè l. Apre 15 minit, si w santi lestomak pa oke, w ap di sa nan kòmantè la. E si l fè bon travay, ou sipoze di sa nan kòmantè la. Oke, mezanmi, paske pa gen anyen ke mwen pote sou chanèl mwen an ke m pa fè eksperyans avè l. Se paske m fè eksperyans avè l deja ki fè ke mwen pote l pou nou. M pa vle kenbe l pou kont mwen paske m pa egoyis, fè menm jan avè m, please. Se yon resèt ke m gen lontan ke m plis ke 10 an depi m ap fè sa. M toujou oke. Kèlkeswa sa m manje a, m santi m pa konfòtab, lestomak ban m pwoblèm, epi m pran sa, epi m dòmi alèz. Sa se premye resèt la. Dezyèm resèt la, se pou moun ki genyen mak pitit sou po yo, vergeture an fransè. Gen moun ki gen l nan bra, gen moun ki gen l nan vant, epi gen moun ki gen l nan janm tou. Lè w gen l nan bra, lè w mete yon wòb dekòlte oubyen yon mayo dekòlte, li pa bèl ditou. Gen moun tou k ap sèvi ak pwodui ki abize po a, epi ki genyen mak pitit, mak yo tankou se mak pitit ki nan kò, men se fat la, lè l vin jwenn avèk pwodui a ki fè po moun nan sa, li pa bèl ditou. Alò ke jodi a mwen genyen solisyon pou nou. Se menm baking soda sa ke nou pral itilize, men nou pral mikse l avèk sitwon, jaune ou vert. No problem. Mwen pran yon kiyè baking soda, li depan de ki kantite mak pitit ou gen sou kò. Si l anpil, ou ka mete, ou sipoze mete plis. Se eksperyans k ap pale, wi. Epi, ou prije sitwon an ladan l. Ou prije sitwon an pou kapab fè yon pat, pou kapab itilize l kote ki genyen mak pitit yo. Jan mwen di an, li depan de ki kantite mak pitit ke ou gen sou ou. Paske m pa vle bèl medam mwen yo genyen pwoblèm avèk po yo pou yo pa ka abiye avèk wòb oubyen mayo sexy. Ou pran pat la, men kòman l soti. Ok, mes amours. Ou pran l, ou pase l sou do men w. M ap fè plis pou moun ki genyen plis mak pitit sou kò yo. Ou mikse l. Sa se si l pa sifi, ou mikse l, epi ou pase l. Pase l pandan 15 a 20 minit. Epi ou kite l fè yon 10 minit sou po a, ou pral rinse l avèk dlo tyèd. Se pou moun ki genyen mak pitit sou kò yo. Mwen menm mwen te genyen l la bò bra m, tout elimine. M di m p ap kenbe l pou kont mwen, ban m pataje l avèk fanatik mwen yo. W ap fè l chak jou. Li pral depan de ki kote ke ou genyen l nan kò w la, Lè w fin fè l, apre sa, ou benyen. Mwen, kòm se nan men m mwen pase l, m pral rense l avèk dlo tyèd. Si w pa gen dlo tyèd, it's ok. Ou ka rense l avèk nenpòt dlo. Rense l. Apre sa, ou seche l. Kèlkeswa sa ou fin pase sou po w, ou fè, otomatikman ke ou fini, ou sipoze itilize yon moisturizer, krèm, vaseline, whatever, epi pou pase l kote ke m sot pase baking soda a avèk sitwon an. Men ni mes amours, si chak jou nou fè l konsa, pitit yo ap sòti, epi po nou ap bèl, pa gen pwoblèm pou nou mete wòb dekòlte. Sa se pou moun ki genyen mak pitit sou kò yo. Twazyèm resèt la, m pral itilize baking soda. Nou konnen ke genyen scrub, se pou ou kapab clean vizaj ou. Konsa tou, gen scrub ki eklèsi vizaj la, ki retire tach, ki retire tout mikwòb, tout bakteri ki nan vizaj ou. Si ou pa gen kòb pou achte scrub lan, ou pral itilize baking soda, toothpaste, epi lwil doliv. Si ou pa gen lwil doliv, ou gen coconut oil, lwil de coco, it's ok. Ou ka itilize nenpòt pat. Mwen menm mwen itilize pat sa paske se ak pat sa ke mwen sèvi. Pat Atomy, si w bezwen pat Atomy, ou ka fè m konnen. Paske pat Atomy an, li pa gen twòp pwodui chimik ladan l pou l pa gate vizaj mwen. Se plis avèk plant natirèl ke yo fè pwodui yo. Alò ke nou konnen m ap fè biznis avèk pwodui Atomy, si nou bezwen l, n a ekri m, m a di n kòman ke pou n achte l sou website la. E 3 pwodui sa yo, sa m pral fè, m ap mete baking soda a, m ap itilize menm asyèt la. Ok, m ap itilize menm asyèt la, m mete baking soda a, m mete toothpaste la. Ou pral di m ki kantite, li depan de gwosè vizaj ou. Gen moun ki gen vizaj li ki trè laj, gen moun vizaj li li small. Se small, li pral depan e de gwosè a, jan m di an, pou konnen ki kantite pat pou mete. E twazyèm bagay ke m ap mete, m ap mete yon ti lwil doliv. Jan m di, si w pa gen lwil doliv, ou ka mete coconut oil. Paske se scrub li ye, scrub la nou konnen li retire tout tach, tout kras, epi l ap eklèsi vizaj la, l ap fè vizaj la bèl. Lè w fin fè sa, epi ou mete makeup, oh my God! Sa li menm, m pral pase l nan vizaj la pou nou kapab wè l. Se sa ke m te kite vizaj la pou li. Se youn nan rezon ki fè ke dezyèm resèt la, mwen pa pase l nan vizaj mwen. Paske tout sa m prepare pou nou, se pa bagay fake. Mwen itilize yo avan ke mwen montre nou fè l. La, sa se yon scrub ke nou prepare, nou pa bezwen al achte l. Paske li vann chè, li pa bon mache. Si w gen kòb pou achte l, it's ok, ou ka al achte l pou fè l. Pase l nan vizaj la pou clean li, men si w pa gen kòb, se baking soda, toothpaste, yon ti lwil doliv, oubyen yon ti coconut oil. Epi pou kapab clean vizaj la, w ap byen bay vizaj la masaj avè l pou byen clean li. Ou pa bezwen pè, ou ka pase l nan tout bouch ou, tout anba kou w, fwon w. Byen clean li pandan 10 minit. Epi ou kapab kite l nan vizaj la pandan yon lòt 10 a 15 minit. Apre sa, w ap rense l avèk dlo tyèd. Lè w fin rense l avèk dlo tyèd, please, w ap pase vaseline oubyen si w gen yon losyon, kèlkeswa losyon ke ou sèvi, ou kapab itilize l. Paske fòk ou moisturize skin ou, lè w fin clean li, pou l pa parèt dry. Apre 10, 15 minit m te fin kite l la, epi n ap lave l avèk yon ti dlo tyèd. M pa vle videyo a twò long, ki fè ke m pa rete fè plis tan avè l nan vizaj mwen. Epi ou lave vizaj ou avèk yon dlo tyèd. W ap chofe dlo a anvan ke ou fè sa pou kapab genyen yon dlo tyèd pou lave vizaj la. Lè w fin w santi vizaj la li clean. Si li koulè, si vizaj ou de koulè, l ap aranje sa, l ap fikse l, paske lè vizaj ou de koulè, li pa fè sans. Medam, lè n ap sèvi ak pwodui yo, fò nou konn kòman pou n sèvi avè l. Ou seche l. Epi, ou itilize vazlin oubyen kèlkeswa losyon oubyen krèm ke ou genyen, ou pase l pou moisturize vizaj la. Ebyen, se sa, tout sa m te pote pou nou, mes amours, pou jodi an. Please, share, comment, subscribe, like. Please, pa abize po nou. Sitou pou vizaj la. N ap sèvi yon pwodui, lè nou wè yon ti koulè, fon ti kanpe. Pou n pa abize vizaj la. Sitou, moun k ap viv nan peyi twopikal yo. Paske solèy la, l ap, ou bezwen melanin ki sou po a, pou l kapab pwoteje po a. Lè w itilize pwodui a twòp, li elimine tout melanin nan. It's not gonna be good for you. Thank you, mes amours. Se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi a. À la prochaine.